Se, yo di poko rive, yo di poko rive, on pe ap di poko rive, on pe ap di avanse. On pe di poko rive, on pe ap di avanse. On pe ap di poko rive, on pe ap di avanse. Kisa w gen? Non, m voye pi fò, m voye anwo. Gaz. M voye anwo. Gaz pi rèd. Gaz pi rèd, gaz pi rèd. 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 Yo di yo voye yo ale deja. Yo di yo voye ale deja. Avoka ki pral pran machin li. Avoka ki pral pran machin li. M deplase, m vin gade kòman bagay la ye. Ebyen se menm jan ou ka gade l la, kòm òm de la, nou sipoze vin sou teren an pou obsève. Wi, efektivman, donk swit a manifestasyon ki te gen Okap jodi a la, donk lapolis ta pwosede arestasyon dè sitwayen le fèt ke yo t ap fè dè revandikasyon. Donk m te nan kabinè m, yn fwa ke m enfòme, m deplase, donk m te mwen nan komisarya pou m wè pou ki motif yo arete yo. Finalman, donk lapolis ta arete 8 manifestan, yo arete yo pou twoub a lòd piblik. Nou menm kòm avoka, nou pral fè swivi pou wè nan ki fason yo ka rantre lakay yo imedyatman. Sa vle di yo gon chans pou libere jodi a oubyen? Wi, donk m gentan rele yon komisè la, m enfòme l de arestasyon an, li ap deplase vin wè kisa l ka fè pou mesye yo. 8 moun yo arete yo, se kiyès yo ye mèt lòd? Donk yonn ki rele Jocelyn Pierre, Salomon Guerry, Augustin Anderson, Francis Peterson, Elga Chéry, Dejoie Isaac, Evenson Joseph, Petit Frère, Christian Pierre. Èske moun sa yo avwe yo te gen bagay nan men yo nan moman manifestasyon? Non, m pa wè gen bagay nan men yo. Donk si yo arete yo pou twoub a lòd piblik, donk sè ke swit a manifestasyon an, toujou di gen de moun k ap komèt enfraksyon ki apèl pou lòd piblik, men yo pa arete moun avè dè objè nan men yo. Ok. Non, mesye. Si w pa, èske gade, si yo pa pran avè l, si yo pa pran, si yo pa pran avè anyen, ou pa ka nan pote diri. Non, pa men m di. Non, men, misye, li travay machin li ye. Gade, misye, li travay machin li ye.